Kyèt mesye. Pou kò m la menn, m pa wè youn nan nèg yo non mesye. M pa wè John, m pa wè Fadji, m pa wè Happy. Youn nan nèg la an two, m pa wè youn nan mesye. M mete telefòn mwen nan chaj an mwen ale. Oh! Oh oh! Gen menm piti. Ah, m poze, m poze, m poze. Ah, m pa wè menm non menm. Ah, menm nèg yo m pa wè. E talè a m ap pale de nou la. Manti menm. Bon m di w. Talè a. Bon, e telefòn mwen m ta va met nan chaj la. Mwen kontwòl John menm. Ah, m pa gen kontwòl misye non. Oh, oh, bon m di w, e men kote w pral a fèt sa la? Wè John m ap chèche la. John m ap chèche la. Animatè John. M pa frèt a misye baz. Misye kòmanse m ap pale yon ti dam an la. Ou konn misye ta evite mwen. Misye ouvè m a frèt menn. M nan je m pa ka gad tifi a non. Lè m wè tifi a kounya e kache m kache pou li. M al kase sa sou li la baz. Men bon m di w, misye pa konn dòmi, misye pa konn leve bonè baz. M ap jwenn misye lakay li a vre. M pa kwè pou leve baz. N ap raboure misye, m ap pran frèt tou. Wi. Men pa gen pwoblèm. Yo wè. N ap wè nèg parèt. M pa parèt non, ou konn sa k fè m pa parèt? Pou misye pa konnen m sou kou an. W ap parèt, w ap raboure misye, mwen m ap kache yon kote, m ap gade. Wi men. Non, si misye konnen m sou kou an, l ap rayi m. Wi men, konn sa m ap fè? M parèt sou pwent pye m. K ap fè misye anba bwa menm. Ok, ok, ok. Wè yon bagay. Ey, pa negosye ak misye. Li bon ti frèt ou. Ti frèt, sa tèlman pike menn. Li bon kanmenm. Raboure misye. Wi, l ap leve sou misye. Pa gen pwoblèm, misye frekan twòp monchè. Misye. E pa konsa m te parye non papa.